Konpayi avyon ki rele Copa Airlines la fè sòti yon gwo lis, yon lis ki byen long, ki mansyone 1783 kliyan ki li menm deja remèt kòb sa yo avèk ajans ki te enskri non kliyan sa yo, kòmkwa moun ki te peye rezèvasyon oubyen ki te fè rezèvasyon pou pasaj pou antre nan peyi tankou Brezil. Sa vle di kòb sa yo, yo gentan disponib nan men ajans yo. Ou menm ki gen yon ajans ke ou te bay kòb ou pou te fè rezèvasyon pou ou, ebyen, ale sou sit ofisyèl Copa Airlines la, w ap jwenn lis sa a ki mansyone non ajans yo epi ki mansyone non kliyan yo tou ki deja resevwa oubyen kòb yo deja disponib nan men ajans lan. Lapolis federal nan peyi Brezil fè sòti yon lis tou li menm, kote ki mansyone anpil non jèn ayisyen ki ta prete kòb nan men yon bank ki rele Itaú e ke yo pa janm al peye kòb sa yo, e bank lan li menm li denonse yo, li pote plent bay lapolis federal e ke lapolis federal deja gen dosye a an men e. Daprè sa nou aprann, lapolis federal antre an kontak avèk lapolis nan peyi Meksik e touswit lis sa pral nan men lapolis peyi Meksik pou kapab retounen tout ayisyen ki gen non yo nan lis sa a pou vin non sèlman peye kòb ke yo prete nan bank lan epi pije pèn yo s'il le faut pou depòte yo nan peyi Dayiti. N ap pran poz, n ap retounen touswit pou n kapab vin fè devlopman oubyen vin eksplike w pi byen kòman dosye a ye. You know, I think I'll tell you the story of my life. Tell me. I wanna hear too. I was born in Animas, North Dakota, long. Nou retounen, nou retounen pou nou kapab vin fè devlopman pou ou. Se sa k fè, n ap mande w si toutfwa ke ou ta gen yon ti chèz ki tou prè w la, ou mèt rale ti chèz sa a, kwaze pye w, chita kote ke nou pral enfòme w, nou pral ba w enfòmasyon pa rapò avèk sijè ke nou menm nou te anonse w nan kòmansman an. Men avan sa, n ap pran le swen pou n kapab salye tout sipè abòne nou yo, tout ansyen e nouvo abòne nou yo, paske nou la pou n sèvi w. Se sa k fè nou menm jodi an, nou vini avèk videyo sa a pou n vini eksplike w kòman sitiyasyon ayisyen yo ye, sitou nan peyi Brezil. E non sèlman sitiyasyon moun k ap prete lajan, epi tou moun ki te fè rezèvasyon nan konpayi sa a ki rele Copa Airlines la. Donk, se sa nou menm nou vin pale ansanm avèk ou la, jan n di l la. Nou salye chak grenn moun ki deja rale chèz yo, ki deja gen nan men yo yon kaye oubyen yon plim tou, pou kapab note sa nou pral di yo, paske nou di nou pran desizyon pou n sèvi w e pou n desèvi w. Kòman dosye a ye, jan n te di l lan, gen yon bann Ayisyen oubyen yon bann kliyan ki te fè rezèvasyon nan konpayi ki rele Copa Airlines la, men nou konnen swit avèk desizyon ke Copa pran li menm pou li pa vwayaje nan peyi Dayiti ankò, ebyen yo te deside pran pli ke 11 mwa, 10 a 11 mwa pou yo te kapab remèt moun sa yo kòb yo. Ebyen, gen anpil moun ki deja gen kòb yo nan men yo, konsa tou, genyen moun ki jiskaprezan poko ka jwenn kòb yo, etandiske kòb yo gentan nan men ajans yo. Daprè sa nou aprann, gen yon ajans, gen yon sitwayen ki konn ap fè kòk chante, ki konn ap fè anpil pale anpil sou Facebook, sou YouTube, e nou, daprè sa nou aprann, misye ta sanble, nou pa di l nan mawon, men ta sanble nan kouri, paske li genyen kòb anpil moun nan men l, e ke li menm li mete nan biznis, e tandiske nou konnen nan moman la a, biznis lan pa mache byen, e misye ta sanble al nan yon bank pou l fè prè, pou l kapab remèt kòb yo, bank lan ta sanble pa vle prete misye kòb, paske Ayisyen yo kite movèz nòt nan bank lan. Donk, ou menm ki genyen kòb ou nan men yon ajans, ale sou sit entènèt oubyen sou sit ofisyèl Copa Airlines la, ou pral gade pou wè si non ajans ou an mansyone nan lis non moun ki swa deja gen kòb nan men yo a, oubyen èske non w tou li mansyone nan lis lan tou, paske se lis lan li mansyone non ajans yo epi non kliyan yo tou. Donk si ou menm ou ta gen kòb ou nan men yon ajans, ale verifye oubyen ale sou sit la, w ap kapab wè èske kòb pa w la li deja disponib. Jan n te di l, jan n te pale l la, e dosye polis federal kontre ayisyen yo, donk dosye sa a se pa yon dosye ki bèl, men fòk nou pale l paske nou pa ka kite w san enfòme. Gen anpil ayisyen ki prete lajan nan yon bank ki rele Itaú nan peyi Brezil. Kòb sa yo, genyen ladan yo ki prete kòb la swa pou yo te antre kò nan zafè vann viza, e genyen tou ki prete kòb la pou yo te kapab pran wout peyi Meksik pou antre Etazini. Donk, jan nou konnen l, Brezil se pa yon peyi tankou Ayiti kote ke ou ka fè sa w vle, swa ke nèg la li gen dwa pran wout Sendomeng oubyen li pran wout pa bwa pou l antre nan yon lòt peyi. Men peyi Brezil oubyen gwo peyi sa yo, yo menm, yo pa konsa. Ou te mèt te ale, depi yo te gentan gen non w, yo te gentan gen done w, yo ka jwenn ou kèlkanswa nan lòt peyi ke ou rive a. Ebyen se sa ki fèt la a. Kote ke lapolis federal ki se pi gwo enstans nan zafè jistis nan peyi Brezil, yo antre an kontak avèk lapolis peyi Meksik pou kapab voye tounen tout jèn ayisyen oubyen tout ayisyen sa yo ki gen non yo mansyone nan lis ke lapolis fè sòti an, e lis sa li deja ale nan peyi Meksik pou kapab verifye non tout jèn ayisyen oubyen tout ayisyen ki ta prete kòb nan bank sa a pou kapab voye tounen nan peyi Brezil non sèlman pou peye kòb la epi pije pèn yo, lè n di pije pèn nan si lefò ou ka pran prizon epi depòte yo nan peyi Dayiti. Donk nòmalman sitiyasyon an se pa ditou yon bòn afè paske nou konnen kòman peyi nou ye, kòman lakay ye, men tout sa rive se pa rapò ke Ayisyen pa janm satisfè, pa janm kontante yo. Si tout fwa ke yo te fè menm jan avèk mwen, rive nan yon peyi, donk ou pran tout sanw si pou deplase, pou deplase legal, ebyen yo menm yo pat panse l konsa, depi yo deyò, yo deyò nèt, ebyen yo jwenn posiblite pou prete kòb nan peyi Brezil, yo prete lajan moun yo, yo pa vle remèt, yo pa al peye kòb sa yo, e nou ka konprann sitiyasyon an, ebyen yo pran wout peyi Meksik pou yo kapab antre kay Tonton Sam, ebyen yo panse se bòn afè ke yo fè, men domaj peyi sa yo, nou konprann, nou konnen jan yo ye, yo menm yo pap dòmi, ebyen lapolis federal touswit konn dosye a, yo antre an kontak avèk peyi Meksik e voye lis la ale nan men peyi oubyen nan men lapolis peyi Meksik pou kapab chèche tout jèn ayisyen sa yo oubyen pou kapab verifye èske moun sa yo yo travèse fwontyè Meksik lan deja d'une façon à ce que pou yo kapab arete tout ayisyen sa yo voye retounen nan peyi Brezil pou vin peye lajan ke yo te prete a. Donk, nou konnen e nòmalman, e jan n te di l lan, sitiyasyon an li pa bèl, li pa bon pou sitou nou menm Ayisyen, men sitou Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil yo. Donk, sa se pa yon bòn nòt pou Ayisyen sa yo. E nou konnen l, Ayisyen depi l rive yon kote fòk li fè salte. Men e sa m ap di, konsèy m te ka bay, si ou menm w ap gade videyo sa, oubyen ou menm ki ap tande sa n ap di la, si tout fwa ke ou ta gen yon zanmi, yon fanmi ki swa te pran wout Meksik la pou antre Etazini, pataje videyo sa ansanm avèk li, petèt si tout fwa youn nan moun sa yo ta gen kòb sa nan men yo, pou yo konnen kisa pou yo fè, si se kòb la y ap voye retounen pou peye bank lan, oubyen èske se yo menm k ap retounen pou vin peye bank lan. Men tout sa, tout, sèl sa n konnen, Dosye a li deja nan men lapolis peyi Meksik, sa vle di bagay la p ap bèl pou yo, e kanmenm y ap arete w pou voye w retounen nan peyi Brezil. Sa vle di pou mwen menm, mwen reyalize se yon gaspiyay oubyen se chèche lavi detwi lavi paske ou pa t reflechi avan ke ou te pran desizyon an. Donk ou te sèlman swa gen yon zanmi oubyen yon fanmi ki te pran desizyon an, ou pa t konn kòman l te fè, ou menm ou fè tèt cho, ebyen ou pran kòb, ou byen alèz, ou al labank, prete kòb pou kapab pran wout pou ale nan peyi Meksik. Ebyen, jan n te di l lan, gwo peyi sa yo, yo pa konn afè w, kèlkeswa kote w vle, depi yo bezwen w, y ap jwenn ou. Jan n di l lan, pataje videyo a avèk tout zanmi w, tout fanmi w, sitou sa ki nan wout peyi Meksik yo, pou yo kapab konnen èske, oubyen pou yo kapab wè si non pa yo, oubyen y ap konnen tou èske non yo nan lis sa a, kote ke yo prete kòb yo nan bank lan pou yo kapab pran wout Meksik pou ale Etazini. Yo panse se byen bon, men malerezman se bat bouda w men pa w. N ap retounen touswit pou yon lòt videyo pou n kapab fè w plezi paske nou menm nou la pou n enfòme w, n ap toujou chèche pou ou enfòmasyon ke ou menm ou pa genyen pou n kapab pote pou ou. Jan n di l lan, de dosye sa yo, si ou vle ou kapab ale sou sit ofisyèl yo, w ap jwenn dosye sa yo oubyen w ap jwenn dokiman sa yo ke nou menm nou vin pale ansanm avèk ou la paske nou la pou n fòme w. Nou ale, n ap retounen touswit pou yon lòt videyo, pou yon lòt enfòmasyon tou nèf.